Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. E nou sou chanèl Yolin Teknoloji a. Donk, e non pa m se Yolin Clercis Lajan. Donk, e si se premyè fwa ou pral gade videyo sa, pa bliye abòne pou kapab ban m sipò epi kòmante, di m kisa ou panse. Donk, e ti videyo mwen pote pou nou jodi a, se kijan ou kapab pèmèt otorize piblisite pase sou videyo w ap mete sou TikTok, sou kont TikTok ou. Pa bliye menm jan e Facebook ansanm avèk YouTube, lè ou otorize piblisite pase sou videyo ou mete yo, donk w ap kapab fè kòb lè ou gen anpil moun k ap swiv ou. Donk se konsa tou, kont TikTok la, ou kapab otorize piblisite pase tou. Lè w gen anpil moun k ap swiv ou, w ap kapab fè kòb ansanm avèk li tou. Donk se sa k fè jounen jodi a m pral montre w kòman pou w pèmèt piblisite pase, pou otorize piblisite pase sou kont TikTok ou. San pèdi tan, w ap ouvri aplikasyon TikTok ou a. Donk lè w fin ouvè l konsa la, w ap prale nan mwa oubyen yo, sa depan de lang telefòn ou an ye a. Lè li fin ouvè konsa, ou prale nan 3 ti pwen sa yo la. Tout moun k ap itilize TikTok deja abitye ansanm avèk li. Apre sa la, ou prale nan konfidansyalite. W ap klike sou li. Apre sa la, li pral ba w yon seri de lis de bagay, men sa nou vin pale de li a, se li nou bezwen espesyalman. Li di w otorize piblisite. Kounye a, si w wè ti klòch pa w la dekoche, ou menm w ap koche konsa. Sa vle di la ou deja otorize piblisite pase sou videyo. E lè w otorize piblisite pase videyo, li bon pou ou paske lè w gen, vin gen anpil moun k ap swiv ou. Donk TikTok li menm pral pase piblisite sou videyo yo konsa. Chak videyo li pase, kantite tan moun fè ap gade l la, TikTok pral peye w pou sa. Donk mèsi anpil, se ti videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye abòne paske se nou pral pote tout tip de videyo ki gen rapò ak TikTok e ki gen rapò ak anpil lòt bagay toujou. Donk si ou pa abòne, ou kapab rate videyo nou pral lage yo. Mèsi anpil. Pa bliye abòne.